Oh! John! Oh! Ti Prezo! Mesye! Gade yon sòlda, mesye! Oh! Kòman sa ye? Epa nou patnè m. Oh. M vin tcheke sou plas la la menn. M konn jodi dimanch fòk ou la menn. Kisa k ap fèt menm? Non monchè, ou konnen mwen m p ap pa poze m la monchè. Di m non menn, kòman fanmi an ye, mennaj ou kòman l ye menn? Ou konnen mwen m pa gen bagay sa. 14 fevriye a kòman ou konte fete l la papa? Ah. M ap gade pou m wè si m a jwenn yon ti, yon bèl ti grenn ki pou akonpanye m. Monchè, ou konn pou ki rezon m pase la pou m eseye tcheke w menn? Ou konnen lanmou m an vakans. E wi Sara menn. Men Jennifer, pandan m chita, yo tout te parèt sou mwen bridsoukou. Lè m wè Sara fini, li pale ansanm avè m, oh wi, se mwen ki pou pran swen l, pou m ede l, li pa konnen se mwen ki papa l. E finally, monchè fò m ta di, fò di yo mare konbinezon men. Jennifer a vini menm jan. Monchè lè m wè sa, m oblije di yo 14 fevriye m pa gen pwoblèm. M ap fè yo kado chokola menn. Sa w wè menn, èske w wè l nòmal menn? Bon, mwa desanm nan, pou di sa, ou te mete bagay sa an vakans. Èske, tankou ou toujou kontinye a bagay sa, bagay an vakans sa, ou toujou kontinye ansanm avè l? Monchè patnè pa m, lanmou m toujou an vakans menn. Men, ou konnen 14 fevriye, yo tcheke m, m ap oblije fè yon mouvman ansanm avèk yo menn. Ou konnen se èks mwen ke yo te ye. Men sa pa vle di lanmou an, lanmou m ap ouvri non. Sof ke m ap chwazi fè yon mouvman ansanm avèk yo. Men ki pa twò grav menn. Ou konnen lakay mwen, ou pa konn bagay ki rele kakao? Non, se pou kakao m konnen kakao. Ok. Pa gen pwoblèm menn. M pral eseye tcheke fanmi m Ayiti pou yo voye l pou mwen. Apa w ri menn? Oh! Gen bagay ri pou ri. Epi tou, m konnen yo pile l nan pye non. M ap prepare l epi tou m mete l nan yon anvlòp patnè m, nan papye kado epi tou. M ba yo kòm kado menn. E chokola yo bezwen bwè. Sa w wè? Men, ban m di w, ban m poze w yon kesyon. Èske se renmen w pa renmen medam yo k fè w chwazi? E pa nan vi, pa di m rantre nan vi prive w non. Paske si w se zanmi m, si m gen yon bagay m ka di w. Èske se renmen w pa renmen medam yo ki fè tankou w vin a bagay lanmou an vakans sa? Pase mwen m pa konnen l. Monchè se pa renmen m pa renmen yo menn. M sonje, m kwè ke w konnen, fòk ou okouran de sa, ke kay mwen te boule menn. M te sot la m te jwenn kay mwen boule. Non m te konn sa. Men depi lè sa patnè m, m oblije met lanmou an vakans. Paske pou yon fi nan Sendomeng la patnè m, si w pa met lanmou an vakans nan Sendomeng patnè m, lè w gad nan mont ou w ap wè l fè 13 è patnè m. M p ap ba w manti. E mwen konn kisa m te pase lè kay mwen te boule a menn. Paske gon bagay granmoun lontan toujou di, chat pran nan dlo cho, lè l wè dlo frèt, li toujou pè dlo frèt la, li panse se menm dlo cho an. Se pa pè m pa ta oblije pè l menn. Paske m oblije pridan menn. E an palan de sa, di m non, kote w ap ye 14 fevriye patnè m? Sa kote w ap ye 14 fevriye? 14 fevriye, pase m vle ta chita yon kote bagay sa yo pou n pran ti plezi n bagay sa yo. Ebyen, n ap an kontak menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou te gen nimewo telefòn mwen deja? M genyen l. Ebyen, m te kontan wè w patnè m. Sèlman, w ap pèdi medam yo. Pa gen pwoblèm, m mèt pèdi yo menn. Sof ke m ap eseye fè mouvman avèk yo 14 fevriye, men ki pa twò grav. Men lanmou m toujou an vakans patnè m. Men ou, lè w mouri, fanm sèlman mèt, kòm w ap mete yo an vakans, lè w mouri tou yo ka mete, yo ka mete lè antèman ap chante, yo ka met antèman an vakans tou. Non, depi m mouri m pa konn anyen, m mèt lage m nan lari a, m pa konn anyen ankò menn, m ale frè m, dakò. Anben oke papa. Anfòm pwoblèm. Mezanmi, hey! Konsa. Bon pou tèt sa mesye. Nenpòt nan mennaj misye m ye. Nenpòt jan map poze m a kout lajan m pran yo. M pa kwè lè konsa la la vle goumen ansanm avè m, la vle ènmi m, kwè mwen map byen pase avè nenpòt nan yo.